Audio Jungle. Bonjour, bonsoir à tous. Mwen se Jonathan Cadet, réalisateur et producteur de CFH Production. Alò, mwen vin swete avèk tout fan CFH Production yo joyeux Noël et bonne et heureuse année 2022. A noter, nou pa kanpe, n ap kontinye travay la, e ou menm ki t ap swiv feyiton ke nou te lage pandan 2021 an, ki se Je suis la cause, e l ap kontinye ankò 2022. E nou gen lòt pwojè, nou gen tant d'autres films ke n ap pwojte bay piblik nou an. Alò, ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, abòne kounya avèk chanèl la, paske sa k ap vini 2022 a, sa k ap bèl. Deja m swete nou bòn e heureuse année 2022, que Dieu vous bénisse. Je vous aime. Bonswa tout fanatik, non pa m se Willy. Deja mwen swete nou tout yon bòn ane 2022 kote ke nou pral pwodui anpil bèl bagay pou nou. Donk nou ka wè ane pase te vrèman difisil pou nou, kote ke nou gen yon pwojè sou pye ki kòmanse men ki poko fin abouti. Donk nou mande tout fanatik nou yo pran yon ti pasyans pou nou. E n ap di tout fanatik tou, mete nou atantif paske nou pral pwodui de bèl bagay. Donk m ap mande a chak moun ki poko abòne avèk chanèl pwodiksyon CFH lan, m ap mande pou al fè sa kounya. Paske ane sa k ap vini an, m pa p ba w manti, nou pral pwodui anpil bagay pou nou. Deja m ap di nou bòn ane, Joyeux Noël nan non Jezi. Ciao. Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Kasik, DG, aktè CFH Production. Deja m swete tout moun Joyeux Noël e bòn ane 2022. Lanmou ak sajès. Kontinye swiv CFH. M pwomèt nou ane k ap vin la, n ap pote pi bèl bagay sou chanèl la. Joyeux Noël. Bonswa tout moun, tou depandaman de lè w ap gade videyo a. M swete nou tout Joyeux Noël e bòn ane 2022. Non pa m se Andy, kameramann CFH Production e aktè CFH Production. CFH Production pwomèt nou ke ane k ap vini an l ap pote anpil bèl bagay pou nou, anpil bèl pwojè. Ke ane sa li menm nan lavi nou chak li pote siksè, li pote bonè, li pote lajwa, li pote kè kontan. Se vre ane 2021 an te difisil, men m espere ke ane 2022 ap mye. Deja m swete nou tout Joyeux Noël, bonne et heureuse année 2022. Mèsi nou tout. CFH ap swete nou Joyeux Noël, bonne et heureuse année 2022.